Serye, bebe? Al fucking jwenn nèg ou an. Bebe, m just vin la pou m pale avè w. Poukisa w ap bwè depi maten m vin la m pale avè w, w ap voye m anlè konsa? Yo, ou konn sa w ap pale avè m la. Babe, please, ou ka tande m? Shit. M twouve l nòmal pandan m vin la pou m pale avè w, w ap pouse m. Ou pa gen sa pou di m. So, ou santi w alèz pou wè m jan m ye a? Shit, m ap fè yon pakèt sakrifis pou ou. Bebe, I know. Ou pa gen sa pou di m. Ok, ou ka fè yon ti chita pou m pale avè w, please? Monchè, depi nou wè se mwen te nan relasyon ansanm, m pa t ap twonpe. M pa t ap twonpe bòs la. Ou pa t ap twonpe m. Ou menm, ou menm, ou menm, ou Ok. Oh my God, ou pa t ap twonpe. Ou pa kwè nan mwen? Men Toto bay fò bag, tande. Ou pa kwè nan mwen? M kwè nan ou cheri, men poze w. Kite moun yo jere biznis yo. M ba w fen mwa sa la m pran nèg la cheri. Oh my God. Yes, m ap pran nèg la. E mwen di w m ap pran wi. Kite moun yo jere biznis yo. Pa foure kò nan relasyon moun yo, baz. Bon, l ba, lakay nèg la, li vin avèk nèg, kounya sa pou nèg la fè. Nèg la pa bezwen manzè. Ou mèt kwè m, nèg la pa bezwen l cheri. M pa bezwen wè. Epi tou m pi anfòm ke manzè, m pi bèl ke manzè tou. M pi bèl ke manzè cheri. Baby, vini m pale w. M pa bezwen wè jan nèg sa ap maltrete manzè lakay li a pou mwen. Paske mèt bò a nan bò a. Elton boy banm beat sa. Mèt bò a nan bò a. Ex la fache, ex la mande tounen.